Tou manti pa fon, men an kontèks imigrasyon li ka antere w. Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Fwod an kontèks imigrasyon vini nan tout fòm. Gen fwod maryaj, gen fwod lè yon moun ap bay fo dokiman pou yo rantre nan peyi Etazini, gen fwod nan aplikasyon imigrasyon, menm fwod nan aplikasyon yon moun mete pou yon aplikasyon viza, e gen fwod nan dokiman ke yon moun ap bay ki idantifye yo. Tout sa yo se fwod imigrasyon e se aksyon ke imigrasyon ka itilize kont yon moun nan dosye li. Tout sa yo ka koz yon moun depòte, menm si moun nan gentan gen rezidans. E yon moun ki te komèt fwod avan l citizen ka menm depòte si l al aplike pou citizenship li. Si imigrasyon akize yon moun de fwod, se yon bagay pou yo pran o serye. Se yon bagay pou yo chita avèk yon avoka imigrasyon pou konnen kisa yo ka fè e kijan yo ka defann yo. Si ou gen kesyon sou sa, oubyen nenpòt lòt kesyon sou dosye imigrasyon, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.